Ayisyen toupatou, gwo bonjou bonswa pou nou tout, depandamman de a ki lè nou pral gade videyo a. Gran pwen k ap domine aktyalite a, an Repiblik Dominikèn, otorite dominiken yo pa sispann imilye frè n ak sè nou yo, konpatriyòt nou yo ki an Repiblik Dominikèn, sila yo ki pa gen papye, ki ilegal yo. Imigrasyon toujou ap fè ravaj nan mitan Ayisyen ki pa gen papye yo. Jodi a sa k pase Belong nan se yon bagay ki grav. Ou pral viv kòman sa te ye. Anpil moun ki pa gen papye pran kouri pou imigrasyon. Imigrasyon bote yon pakèt frè n ak sè nou yo. Gen de videyo, gen nan videyo a ou pral gade a, li vrèman tris, men kanmenm fòk mwen moutre w li, mwen oblije pataje videyo a avèk ou. Men jis avan mwen moutre w videyo a, si w poko abòne avèk chanèl la, pa ezite abòne, like, kòmante, epi pataje videyo a avèk plizyè zanmi sou tout gwoup WhatsApp, Facebook, yon fason pou w kapab ede mwen avanse pi devan. Ay, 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 mira migración hoy. Migración en la puerta en Casa de Campo, mira ellos, ¿dónde están ellos? Mira, ahí no hay llano, mira, ahí no hay llano. Mira, no hay llano. Mira, ese es uno, eh. Migración aquí, en la puerta. W ale, w ale, ou menm, w ale, w ale, w ale. Coño, loco, qué vaina.